Ozetazini, nan prizon, paske li te plede koupab de akizasyon yo te pote kont li yo. E li benefisye yon tan redwi pa rapò a kolaborasyon ke l te bay a jij yo. E li lage, li rantre nan peyi l. E lè l rantre nan peyi l, li fè de deklarasyon e li di de responsabilite ke l pran. Donk se yon bagay ke ou konstate, ou fè. Men nòmalman, èske nou kapab, gen moun ki di ke Guy Philippe se kanpay l ap fè pou ke li ale nan eleksyon. E men gen yon lòt pati ki fè konprann ke daprè sa lalwa di, yon pati nan lalwa, Guy Philippe li pa elijib pou l ta ranpli yon pòs nan peyi ankò pa rapò avèk akizasyon ke l te gen sou li. Bon, si yon moun di l ap fè kanpay, sa se opinyon pa moun nan. Mwen menm, mwen tande l di, e li, se pa afè kanpay ke l vin regle, se yon revolisyon ke l ap mennen. Mentnan, lè a gen kanpay, a gen lwa elektoral, a gen yon CEP dabò, gen yon lwa elektoral. Mentnan, se CEP a ki pral apresye kapasite l ou non pou l patisipe nan yon eleksyon a kèlke nivo ke se swa. Donk, bagay sa yo, se pa yon moun ki deside yo, se lalwa ki detèmine yo. Mentnan, an se ki konsène opinyon, bon, tout moun kapab gen opinyon yo, mwen m tande sa l deklare li di. Li di ke li pa vin regle afè kanpay prezidansyèl oubyen a kèlke nivo ke se swa, li vini pou l fè yon revolisyon. Ou menm antanke kolonèl, kòman ou konprann mesaj Guy Philippe la nan diferan zòn kote l pase, l ap pwone yon revolisyon, di ke depi pèp la prè, li menm li prè tou pou l pran devan pou l libere Ayiti. Sa w konprann de sa? Men la w ap mande m pou m rantre nan sèvo yon moun, nan lespri yon moun. Li di yon bagay ki senp, ki klè. Li di li vini pou l fè la revolisyon. Donk nou jis kapab pran nòt de sa l di a, de entansyon ke li pa kache, li di egzakteman ki sa l vin fè. Mentnan kounye an, se nèke rete tann pou wè ant sa l di a e sa k ap fèt, si ap gen diferans, si pa gen diferans, n ap konstate. Men Kolonèl, si nou ap retire sou lefèt ke ou di se yon fè, se sa ke li menm li panse, nou konprann ke ou pa rantre nan tèt li, men ou menm antanke kolonèl ki ap gade kòman sitiyasyon peyi a ye, pa rapò avèk mesaj ke li voye a pèsonèlman, kisa ou menm ou ka di sou sa? Non, men lè w mande m pou m bay yon opinyon pèsonèl sou yon deklarasyon ke yon moun ki adilt pran responsabilite li fè. E lè yon moun di l ap fè yon revolisyon, se pa yon blag li ye. E m sipoze komisè Guy Philippe se youn nan moun ki mye fòme, mye kapab konprann sa l di a. Donk nou jis, se tankou m ta kab di w moun te fè yon aksidan, e nan lari a w konstate ke l fè aksidan. Men nan rezon ki fè aksidan fèt, bagay ki te kab fèt pou fè aksidan pa fèt, sa se son dot kesyon. Mentnan li di sa l di a, e li pase nan plizyè pwen nan peyi a, li eksprime l devan yon pil moun. Donk li pwovoke, li sisite yon atant. Mentnan se li menm ki pou pran responsabilite kijan l ap jere atant ke l sisite a, ke l pwovoke a. N ap gade nan mesaj ansyen senatè Guy Philippe lan, li pa sèlman adrese l avèk mas la, li adrese l tou avèk aktè yo. E ansyen, de kolonèl tankou w, m kapab di. Alò, se pa ou menm dirèk, men tout moun ki te responsab nan yon nivo ou yon lòt nan peyi a. Li di pou moun sa yo rejwenn li. Èske ou menm ou anbrase ide sa? Pou moun sa yo rejwenn li? Wi. Bon, m pa tande sa. Li mande sa. Li di tout aktè ki vle, ke ou te PHTK, ke ou te nan opozisyon, kèlkeswa pozisyon ou, de rejwenn li nan batay la pou libere Ayiti. Èske ou anbrase? Bon, pou yon moun rejwenn yon moun nan yon bagay, fò dabò w konnen kisa bagay la ye, kisa l ap fè, ki modalite sa l ap fè a l ap fè l, lè sa w kapab apresye pou w rejwenn li ou pa. M ap raple m te gen Jeneral Abraham ki te yon lè l te fè yon mesaj, li te mande pou yo rejwenn li. Men pèsonn pa t konn ki bò yo t al jwenn li an, ni nan kisa. Donk, si komisè Guy Philippe mande pou de moun rejwenn li, se li menm k ap kreye kondisyon pou eksplike kisa l ap fè, nan kisa l ap fè, ki bò l ap fè sa l ap fè a, kòman l ap fè l, epi sa ap pèmèt yon moun evalye pou w konnen si w kapab rantre ladan l ou pa. Èske sa ta vle di Kolonèl Himmler Rébu se yon moun ki prè pou chita, diskite avèk ansyen komisè Guy Philippe? Men m pa konnen de kisa l ap pale a. Se sa m di w wi. Pou w rantre nan yon bagay, fò w konprann li dabò, fò w konn les tenants et les aboutissants. Donk, lè sa w ap deside si w kab rantre nan sa, si w pa kab rantre nan sa. Jiskaprezan, m pa kab ba w yon opinyon, paske m pa konnen nati pwojè ke l genyen an. Mwen jis tande li di, fòk se la revolisyon ki pou fèt. Donk, lè l ap mete mekanism pou fè revolisyon ke l ap pwone a an plas, lè sa yon moun ap kab evalye, apresye, konnen si w kapab angaje w la, si w pa kab angaje w la. Alò, men sa m vle di w, jounen jodi a, li ap adrese l avèk mas la. E pandan l ap adrese l ak mas la, li fè apèl tou avèk aktè yo. Jounen jodi a, ou menm ou di l, ou pa konnen pwofondè sa l ap pale a. Men kounye a, si li. Non, mwen pa konnen nati e detay sa l ap di. Ok. Men kounye a, si jodi a, li deside. Mwen konnen kisa yon revolisyon ye. Ok. Mwen konnen kisa yon revolisyon ye, mwen konnen trè byen kisa yon revolisyon ye e kondisyon pou reyini pou fè yon revolisyon. Yon revolisyon se pa yon mo, se yon bagay serye li ye. Donk, mwen menm, kòm mwen menm mwen pa gen eleman nan nati e pwofondè sa l di a, mwen jis di w, men kisa m tande, men konpreyansyon m, e mwen di w, mwen pa gen eleman ki kab pèmèt mwen di w jodi a ke m ap rantre nan sa l ap fè a ou pa. Kolonèl, si nou ale nan yon kad de jeneralite, si nou ta mete Guy Philippe de kote, èske ou menm antanke kolonèl k ap gade kòman sitiyasyon peyi a ye, ou twouve ke yon revolisyon se li menm ki ap meyè solisyon pou ke nou ka soti nan kriz kote nou ye jodi a? Bon, nou fè revolisyon tout tan an Ayiti. Nou fè yon bèl revolisyon e pandan 14 an, de 1791 a 1803. Se pi bèl revolisyon ki fèt. Nou efektivman ranvèse sistèm esklavajis la, men nou pa ranvèse reyalite fonksyonèl li. Lè nou fin kraze sa nou pa t renmen an, nou pa rive mete yon lòt bagay an plas ki meyè. E se konsekans sa ke n ap peye jiskaprezan. An 1986, nou chanje lòd dè choz sou le plan politik an Ayiti. Te gen yon gwoup moun ki t ap dirije, yo rele yo Divalyeris, ki te dirije peyi a pandan anviwon 29 an. Nou di yo t ap mal dirije, nou kraze sa yo fè a. Epi depi lè a, n ap mande, nou kankou de timoun k ap resite, pa konn leson an byen, nou pa konnen kisa n ap fè. Rezilta pli pozitif pa rapò a sa l t ap fè a. Donk, la révolution se pa sèlman lide de changer ce qui est mauvais, mais c'est aussi et surtout de savoir comment on va faire mieux que ce qui était. Par exemple, nou gen le cas de l'armée d'Haïti. Yo te fè yon pil piblisite, di lame, se te lame kraze zo, etc. Ann kraze bagay sa. Yo kraze l efektivman. Kraze a pa difisil. Yo kraze l efektivman. Mentnan jodi a n ap rann nou kont ke lame a se yon enstitisyon li te ye. Te gen lame o Chili, te gen lame an Ajantin, te gen lame nan tout peyi ki te konn ap fè koudeta yo. Yo pa kraze yo. Yo fè yo gen yon lòt konpòteman anndan sistèm demokratik la. Nou menm nou kraze pa nou an. Epi jodi a nou gen yon pil moun ki ame, k ap tiye moun maten, midi e swa, epi nou pa konn kisa pou nou fè. Donk, di w ap fè chanjman, ou kab chanje. Ase souvan ann Ayiti, nou chanje bagay yo vrèman, men nou chanje yo negativman, nou pa rive atenn rezilta diferan e pozitif ke nou te pwomèt yo. E alò, kolonèl, maten nou t ap tande Guy Philippe, li menm ki te sou yon estasyon sè, kote li di revolisyon ke li menm l ap pwone a, se pa yon revolisyon kote ke pou n al kraze sa ke nou genyen deja, men se yon revolisyon pou ke nou konstwi davantaj sa nou gen bezwen. Alò, èske ou panse yon revolisyon ka fèt san ke pa genyen de bagay ki detwi pou ke nou rekonstwi? Bon, yon revolisyon, mo a vle di, se revòlte kont yon bagay ki pa sa. Donk, si w ap revòlte kont yon bagay ki pa sa, se ke w ap chanje l. Mentnan, ki fòm ou pral itilize, se estrateji. Se ki panse w genyen, ki ideyoloji w genyen, men sitou, ki mwayen ke w genyen. Paske di w ap fè revolisyon an, se yon bagay. Gen mwayen pou w fè l la, se yon lòt bagay. Se de bagay diferan. E pou w fè l, pou w kontwole l, pou l pa derive nan men w, pou l reyisi. Paske ase souvan, nou konn wè menm nan manifestasyon, gen moun ki gen bòn ide k ap manifeste, k ap pwoteste kont yon bagay yo pa dakò. Men gen defwa anndan manifestasyon an, moun ki pwovoke manifestasyon an konn pa gen kontwòl li, gen de moun ki konn vin fè nan manifestasyon an de bagay ki pa t nan entansyon moun ki te pwovoke manifestasyon an. Donk, ant gen ide pou w fè bagay la se youn, reyalize l la se yon lòt, gen kontwòl li pou l pa derive nan moun nan se yon lòt bagay. E lè w ap fè sa, fò w analize tout paramèt sa yo pou w kab gen de solisyon pou chak ka ki kapab prezante devan w an kou de wout. E alò, e gen yon pwovèb ki toujou di ke pèp grangou pa ka revòlte. Èske nan sitiyasyon ke nou menm, e pèp ayisyen ye la, èske l posib e pou ke gen yon revolisyon an Ayiti? O, se okontrè, se lè pèp la grangou l k ap rive nan yon pwen li reyaji avèk kouraj, avèk fòs, e m ta kab menm di avèk vyolans. Se la ki sa danjere a, paske lè sa w pral melanje atant moun nan, dezi l, emosyon l, aspirasyon l, fristrasyon l, lè sa w gen pou w jere tout sa. E, pa egzanp, yon rebelyon, yon revòlt ann Ayiti jodi a kapab yon bagay ekstrèmman grav. Paske popilasyon sibi twòp, li gen, li anmagazine two d'amertume, two de soufrans. Gade pa egzanp, ou wè Bwa Kale a. Bwa Kale a se yon reyaksyon a yon peryòd ke moun yo sibi de bagay ki twò grav. E a kisa l abouti? Li abouti a destriksyon sistematik lavi de moun ke yo panse ki t ap detwi lavi moun e ki de fèt t ap detwi lavi moun. Mentnan, anndan yon bagay konsa, ou gen dwa gen de moun tou senpleman, yon moun bay yon kout dwèt sou li, li di yon pawòl sou li, epi moun nan gen dwa pèdi lavi l, alò ke moun nan pa gen anyen pou l wè avèk sa k t ap fèt la vrèman. Se la m ap di w, se le contrôle de certains paramètres. Fò w gen anpil kontwòl sou sa w ap fè a, paske l kapab derive nan men w pa rapò a nivo fristrasyon ke de moun kapab genyen avan. Mwen jis konstate ke komisè Guy Philippe rantre aprè sejou ke l fin pase Ozetazini nan prizon paske li te plede koupab de akizasyon yo te pote kont li yo e li benefisye yon tan redwi pa rapò a kolaborasyon ke l te bay a jij yo e li lage, li rantre nan peyi l. E lè l rantre nan peyi l, li fè de deklarasyon e li di de responsabilite ke l pran. Donk se yon bagay ke ou konstate, ou fè. Men nòmalman, èske nou kapab, gen moun ki di ke Guy Philippe se kanpay l ap fè pou ke li ale nan eleksyon. Men gen yon lòt pati ki fè konprann ke daprè sa lalwa di, yon pati nan lalwa, Guy Philippe li pa elijib pou l ta ranpli yon pòs nan peyi ankò pa rapò avèk akizasyon ke l te gen sou li. Bon, si yon moun di l ap fè kanpay, sa a se opinyon pa moun nan. Mwen menm, mwen tande l di, e li, se pa afè kanpay ke l vin regle, se yon revolisyon ke l ap mennen. Mentnan, lè a gen kanpay, a gen lwa elektoral, a gen yon CEP dabò, gen yon lwa elektoral. Mentnan, se CEP a ki pral apresye kapasite l ou non pou l patisipe nan yon eleksyon a kèlke nivo ke se swa. Donk, bagay sa yo, se pa yon moun ki deside yo, se lalwa ki detèmine yo. Mentnan, an se ki konsène opinyon, bon, tout moun kapab gen opinyon yo, mwen m tande sa l deklare li di. Li di ke li pa vin regle afè kanpay prezidansyèl oubyen a kèlke nivo ke se swa, li vini pou l fè yon revolisyon. Ou menm antanke kolonèl, kòman ou konprann mesaj Guy Philippe la nan diferan zòn kote l pase, l ap pwone yon revolisyon, di ke depi pèp la prè, li menm li prè tou pou l pran devan pou l libere Ayiti. Sa w konprann de sa? Men la w ap mande m pou m rantre nan sèvo yon moun, nan lespri yon moun. Li di yon bagay ki senp, ki klè. Li di li vini pou l fè larevolisyon. Donk, nou jis kapab pran nòt de sa l di a, de entansyon ke li pa kache, li di egzakteman ki sa l vin fè. Mentnan, kounye an, se nèke rete tann pou wè ant sa l di a e sa k ap fèt, si ap gen diferans, si pa gen diferans, n ap konstate. Men Kolonèl, si nou ap retire sou lefèt ke ou di se yon fè, se sa ke li menm li panse, nou konprann ke ou pa rantre nan tèt li, men ou menm antanke kolonèl ki ap gade kòman sitiyasyon peyi a ye, pa rapò avèk mesaj ke li voye a pèsonèlman, kisa ou menm ou ka di sou sa? Non, men lè w mande m pou m bay yon opinyon pèsonèl sou yon deklarasyon ke yon moun ki adilt pran responsabilite li fè. E lè yon moun di l ap fè yon revolisyon, se pa yon blag li ye. E m sipoze komisè Guy Philippe se youn nan moun ki mye fòme, mye kapab konprann sa l di a. Donk nou jis, se kankou m ta kab di w moun te fè yon aksidan, e nan lari a w konstate ke l fè aksidan. Men nan rezon ki fè aksidan an fèt, bagay ki te kab fèt pou fè aksidan an pa fèt, sa se son dot kesyon. Mentnan li di sa l di a, e li pase nan plizyè pwen nan peyi a, li eksprime l devan anpil moun. Donk li pwovoke, li sisite yon atant. Mentnan se li menm ki pou.